Lekòl pa aprann nou kijan pou nou vann. Yo pa aprann nou kijan pou jere lajan. Yo pa aprann nou kijan pou konstwi yon mantalite ki ka fè nou kenbe anba presyon. Epoutan, se bagay sa yo menm lavi a mande nou. Si w pa envesti nan tèt ou, si w pa aprann yon kapasite, si w pa aprann kijan pou fè lajan travay pou ou, lavi a ka vin twò chè pou ou pita. Tande, mwen pa la pou m fè nou pè, jamè. Men, mwen la paske mwen pa vle pèp mwen an kontinye ap dòmi pandan lavi ap pase devan je yo. Paske lavi pa toujou padone moun ki chita ap tann, men pa kont li ede moun ki deside kòmanse. Nou chak la gen yon zanmi ki toujou di, m ap kòmanse pita, oubyen m ap kòmanse demen si Dye ve. Tanpri, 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 pataje videyo sa ak moun sa jodi a. Paske, kapab se mesaj sa ki ka bezwen reveye l. Pa pase sou videyo sa san w pa pataje l avèk yon nouvo zanmi. Petèt, ou ka pa gen lajan pou bay yon moun, men yon senp mesaj, yon senp pataj ka ede moun sa chanje tout lavi l. Chanpyon, nouvo nivo, ewo l ye.